Bonswa, mesye. Oh, salut, mademoiselle. E ou m te bezwen, mesye Franck, m bezwen di w yon bagay, donk m pa ka rete ankò, donk m bezwen di w li. Men ki jan de bagay konsa, mademoiselle? M di w nan pèsonèl li ye, fò m antre m chita avè w pou m te ka byen di w sa m bezwen di w. Oh, oh! Fò w antre w chita avè m pou w di m sa w di m nan? Wi. Silvouplè, m ka antre? Oh, oh! Ala de salon min. Enben, jan m wè w kanpe a la, vin non. Dakò. Sèlman, ou di bagay ou a enpòtan? Wi. Si l pa enpòtan sèlman. Wi, oh, demwazèl. Pa vin fè m depi wo la, non. Nou ka antre? Bon, antouka, vini, jan m wè w kanpe a, si m pa ba w kèlke minit, genlè. Vini, vini, rete. Ou mèt vini, ou mèt vini. Vini gade. Mwen chita, wi. Ok. Wi, ou fè m sezi, wi, demwazèl. Premye fwa m sezi konsa, wi. Se jis yon bagay m bezwen di w, m pa ka rete ankò, m pa ka dòmi, m fin pran rezilta, tout mwen bon, m pa ka dòmi. Donk sa ban m pwoblèm, mwen bezwen mete w alèz. Paske m pa ka soufri ankò, mwen renmen leswa, waw. M ta renmen kòmsi wikenn pou mwen achi bat chita pale bagay sa yo, men sa pa ka fèt akoz de papa, jis mwen vin kote w kòm yon doktè, mwen panse w ka konprann mwen paske ou ka pa doktè love, men ou ka konprann mwen paske m ap soufri, m ap soufri pa anndan. Hey! Bebe, m pa konprann ou menm nan men. Oh, m al nan pwogram avè w man. M fin pran plezi m nan pwogram nan, m al lakay m avè w man. Pou m byen enjoy mwen ansanm avè w man. Ou jis poze m a ou ret sou yon kabann tou rèd menm menm ou pa pase sou mwen menm. Sa w di m la? An pa m pran nan mera? Kisa? Pale byen madmwazèl pou m tande w. Oh, se yon bagay m pa ka konprann, poukisa w oblije fè tout bri sa yo? Non, m pa konprann. M gen pitit mwen, nòmalman pitit mwen fini etid li, fèk fini etid li, li poko menm kòmanse nan fakilte, kounya la pou vin fè m demann pou li, hein? Mwen menm tou, mwen fèk fini etid mwen, m poko antre nan fakilte tou. Gade madmwazèl, demay sou chenn, tande. M pa konprann poukisa ou bezwen ap pran tout imilyasyon sa yo. Demay sou pi tabak ou. M ap pran imilyasyon sa yo, m pa konn poukisa m ap pran yo. Sison, Mesye, ou pa konn lè moun renmen moun anfen, ou pa konn lè moun renmen moun. M ka konprann, men tann li fini fakilte l. Si se pa sa, si se pa sa madmwazèl, m pa gen pwoblèm, ou gen dwa gen yon amou pou li. Amou se yon bagay ki natirèl, ou ka renmen l. Men, se pa lè l poko fini fakilte l la. Se lè l fin etid fakilte l, li gen yon metye nan men l, kounye a l ap fè lajan. Se lè sa m ap dakò ke Archibald gen fanm. Alòske kounye a, pou m rete avèk soufrans sa a, m ap andire a. Bon, madmwazèl, se sa w te gen pou di m nan, ebyen m regrèt sa pou ou. E m p ap ka livre l ba ou paske se sèl li menm mwen gen. Anben, dakò. Se yon bagay ki trè senp. Se pa avè w m ap renmen an, se avèk Archibald. Donk, si li asepte, mwen renmen l, li renmen m jis n ap fè sa ankò. Bon, ok, bon, li asepte. Dakò. Oh, oh. Mache, mache, m al lage w deyò a non. Oh, oh. An kounya la si se Archibald te jwenn la pou te fè kadejak sou li. Oh oh. Ale non madmwazèl soti. Oh oh. Oh oh. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Ou trayi m la, m pap soti ankò non. Vakabòn. Chite. Vakabòn sal. Ah chéri, ou konnen pa fòt mwen, ou konnen m t al travay yè swa. Ou pa menm, si w te gentan mete m okouran de pwogram nan, m pa t ap gen pwoblèm non. Ou bay brit sou kou chéri, e nòmal. Yeah, w ap di m ou fatige, m konnen w fatige se vre, men pou m byen di w menn, kòm gon lòt fanm sou katye a la bay, m pran l m ap ba l fè plezi avè l, w ap ale bay. Ah chéri, m pa renmen lè w ap di sa non. Depi nenpòt ti pwoblèm m gen avè w pale de lòt jou, bon pwojè pou kite m chéri. E pa pwojè pou m kite w menn, gen lòt moun k ap soufri nan liy nan men. Ah bebe, ou konnen ou m genyen. Moun nan kite m nan, kote w lage m? Hein? Kote m prale? Kote w prale? Yo, e plezi m bezwen, men e plezi m bezwen nan game nan. Ok cheri, ann kite sa, ann kite sa, sa fini. Sa pa p repete ankò, tande pa. Anben, ok, baby. Ann ale cheri. Sa pa p repete ankò, pwomèt. M swete sa. Mon pitit, gade yon kou pwofesè sa ban nou sa. Gade l pa menm konn anyen menm, ap banm tèt li pa la. N ap pale de pwofesè a, m gen zen pou nou wi. M gen zen, depi m tande zen nou kontan. Ah, m pa renmen sa non. Konnen an pwofesè a se wè, m gen zen pou nou, m pa konn. Se pa pitit Grandebè a? Wi, li menm, Rachel. Sa l genyen? Sa l genyen? Di nou non, di nou sa l genyen. Li ansent. Kisa? Hey, ou fè m sezi pitit. An jan yo te pot chalè sou katye a. Yo te pot chalè, oh, men nan kou. Tout moun sou katye a pitit ap pale l mal, ap di l yon bann seri de bagay. Menm mwen menm bagay sa fè m mal. Men non, yo pa sipoze pale l mal paske yo pa konn sa k fè sa. Pitit, lè l esplike m bagay la, e yon kote m al kanpe m al ri. Li joure li tire pye, gen moun si grèv de fen yo fè. Nan fwaye lakay mwen, lè madanm an mwen move, li fè 3 jou l pa pale. Sa se yon kè bèbè, sou mwen fè yon pil li fè. Oh, a m pa janm wè w menn. Yo, chache m ap chache w la pou m esplike w yon bagay wi big bro. Baz pa m, m pa janm wè w menn, sa k regle? Konnen m poze nan game nan, m poze. Sa w gen la menn, sa w gen? Yon bagay m vin esplike w la menn. Kisa l ye la frè? Ou konn ti pitit m te renmen avè l la menn. Yes, yes. Kòman l rele ankò? Ah monchè, pitit a nwa monchè, m pa bezwen ba w non l monchè. Ah ok, ok, ok. M konnen, m konnen sa k gen menn. Yeah man. Konnen menn, m al nan pwogram a manzè, m ap byen pase nan pwogram nan menn. Yo, gwòg mwen nan tèt mwen menn. Pran manzè m al lakay m avè l. Oh, lè m konnen m pral pran plezi nan men manzè, m annik met manzè sou kabann nan l ret tou rèd. Oh, tou rèd? Kòmsi e Li menm ki fè sa? Hein? Ou pa mete l atè? Yo, Jan m konnen yon bagay menn, ou pa mete l atè. Se mwen m te atè lontan wi. Yo, bigo, m jis poze m la menn. On lòt chwa m ap fè la, bigo. Sa l ye, fè yon lòt chwa. M fè yon lòt chwa paske gen anpil moun nan lig nan k ap soufri menn. Gen k ap swe solèy ap boule yo nan lig nan menn. E sa l ye, depi l pa bon, l ap kouche tou rèd. Ou pa kòman m fè yo menn. Sa vle di depi yo pa bon, e chanje sa pou yon lòt wi frè. Yo, e sa l ye, bigo, m ap chanje manzè menn. E sa wi, e chanje l papa, m kwè nan ou frè. Pran lòt ti fanm nan game nan, tande bigo. Enben ok menn, respè papa. M poze m m ap pran yon ti mizik la menn. Wa di m kòman bagay yo ye. Yeah frè. Enben ok papa. Sa fè m mal men m pa ka pale. Lè l voye foto an ba w fò. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye. An nou ale etidye pou kou an wi. Ey pitit, ou pa di m non. Kòman w ye ak Carlos? Oh, m byen pitit. Okontrè pitit, nèg sa tèlman kenbe m di, li pa vle m sòti. Depi m di m ap sòti, li di m non, ou pa gen dwa sòti pou ret nan kay la pitit, e ou menm? Pitit, detanzantan se pwogram, pwogram, pwogram pitit. M pa wè sa m ap fè pitit. Anfen pitit, bon mwen menm Carlos sa mwen m sanlè bouke avè l wi pitit, paske li pa vle m sòti ditou, m ret nan yon kay, sèlman fè zong manikir, pedikir, anyen ankò pitit, bon mwen m sezi wi bagay sa. Men se reziyen w, kenbe pa w la di pitit, paske gen moun k ap chache k poko ka jwenn. Se vre pitit, ebyen ou menm sa w fè menm nan ka sa? M reziye m pitit m ap tann toujou m ap tann M ap lage pitit m ap lage yon nèg nan men w tande se frè Carlos li ye m pa konn sa w panse. Pale m de li non pitit. Pitit li se yon bèl ti gason bo gason cheri m konnen w renmen bo gason m konnen w renmen bèl ti bagay. Konn sa pitit konnen m ka jere sa ou konnen. Oh pitit ebyen okontrè konsa m ap ba ou nimewo a cheri pita m ap ekri w sou WhatsApp m ap voye nimewo a ba ou pou al pale a nèg la cheri m konnen w renmen bo gason pitit. Ok. Ann kite kantik ann pran priyè pitit sa e pa Ani. Oh wi se Ani wi. Ani! Oh medam gade yo gade yo mezanmi hey janm t anvi wè medam sa yo. Vini m pale w pitit oh. Vin non men m pa konprann manzè ditou. Dora kòman egzamen an te ye pou ou? Ah wi Michou m te byen bezwen pou m te pale avè w pitit. Hey tout timoun ap plenyen de yon sèl bagay egzamen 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 gen di yo vòlè pran yo pou jan yo byen konpoze. Ah mwen menm pitit m al nan egzamen sa. Ou ta wè jan m chita m ap byen konpoze. Ka diferans wi! Ka diferans pou yon sèl ti egzamen. Ka diferans, se pa bon kote pou m vire pou m menm pran yon ti poul pitit. Men tout timoun e sa y ap di wi mwen menm. M ap priye Bondye lè m ale mwen menm pou m pa jwenn tout moun sa yo. Pitit wè mwen menm, m elimine pou wont. Dayè pou desanm lan la, m prale pou ajoute e pou elimine. M ap byen prepare m pou m ka byen konpoze pou malè sa pa rive m. Paske, jan m wè bagay lan la, m pa ka nan plede ale nan ajoute e. Miley. Chérie. Baby. Pitit. Kòman nou ye? Chita, chita, pitit. Chita, chita, pou ban n zen, pitit. Wi, pitit, mwen gen zen pou nou, timoun. Ban m zen. Mwen gen zen pou nou, medam. Ban m zen, pitit, ban m zen. Ey, èske nou sonje jenòm mwen di nou renmen avè l la? Wi, kòm yon fi, medam, ban m ba nou zen nou pa konnen. Kòm yon fi, m al prezante kay paran jenòm nan menm, pou m di paran jan m renmen l, m pa ka viv san li. Paran an tèlman vekse mwen menm, mwen kriye anfen. Cheri, ou konn sa m ap di w, kite ti gason an. Kòman w fè w kriye pou gason an? Kòman pou l kite l la tifi? Èske l renmen nèg li? Ebyen ok, mwen menm pa konn, nan ka sa m pa ka di anyen pou li, l ap demele l, w ap mouri wi, m di w sa, w ap mouri. M p ap di w anyen mwen menm, m pa gen anyen pou m di w ankò la cheri. Men Marlie ou pa ka di sa, ou pa konn jan m renmen l, mwen renmen nèg la, gade wè pou n ta wè nèg sa, mwen renmen l anpil. M pa ka viv san nèg lan, donk m pa ka kite l konsa. Men si l renmen nèg li pitit fò l ret a nèg li, fon jan jere sa m konnen w. Kot sa w pa ka jere la? Ou renmen nèg ou ret a nèg ou. Paran. E pa sa non, papa l, papa l gon pès nan kò l ou menm, ekskize m manke pete bouch ou. Papa l gon pès nan kò l, e pa fòt mwen non m tèlman renmen ti gason an. Anfen mwen renmen l, mwen renmen l kòmsi kyèt. Medam nou pap ka konprann, nou pa konn lè nou renmen yon nèg twòp, lè nou wè nèg la kòmsi nou yon jan, men konsa m santi m medam. Enben pou papa l te mete l nan vitrin. Ebyen ou menm sa w ap fè nan ka sa manman w ap voye w nan mè. Pa sa m ap ret tann li, li te mèt dizan m ap tann li paske m renmen Archibald. Timoun mwen tèlman renmen ti gason an kèk men li gon jan lè m ap pale avè l, li pale avè m, lè m ap anfen mwen renmen l anpil. Se vre cheri, antoulèka papa, m pa ka di w anyen ankò cheri, m pa ka di w, kòm m te di w kite l ou di non ou p ap kite l, m pa ka fè w wè anyen ankò papa, ou demele w, jere sa cheri, jere l, ou ka jere nèg la. Men m twouve bagay sa dwòl. E papa sa pa konn nan ki syèk li ye la, 21èm syèk sa pitit epitou pou l ap fè sa oh. M pa ka di anyen paske m pale Archibald, papa l ap di m, wè ou pa ta di papa l ki te prezans mwen la, l ap di m ke papa l pa dakò, l ap di m dis, l ap di m dat. M santi m bouke men ak tout mwen bouke mwen renmen l, mwen renmen ti gason an. Humm wap mouri wi nan ka sa pitit. Men ou menm sa wap di pitit nan bagay sa. Mwen menm m trè lwen pitit m pap foure bouch mwen nan bagay Archibald pap pase. Humm alò Archibald sa son gwo pon gwo soulye pou wè papa l ap vin pran pòz li alò wè papa l la menm jan avèl li ye tou wi lap vin sere ti gason poukisa la valè nèg ki gen bon ti gason ki gen nan lari sa pitit hehe ou paka fè tankou nou. Bon konnen manmzèl son moun konsa l ye depi lontan renmen gwo po oh fò chanje pitit oh e pa kriye non e pa kriye nap pale avèw fò tande fò chanje met fanm nan fanm ou pitit oh oh ok. Pa fèm sa. Antouka medam, m pap ka rete. M panse kèk bagay serye lè m eksplike nou bagay la. M panse kèk bagay serye, kèk konsèy nou te ka ban mwen. Men sa n ap di m la, wouch m ale. M pa Ale, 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 pitit. Ale Archibald ou an, ale. Ale Archibald, petèt l ap ba w de bal. Ale pitit, avanse. Ann avanse pitit pou n fè ti tripotay. Pitit wè tifi sa l ap mouri wi, l ap mouri anba Archibald sa. Wi l ap mouri vre wi, li rete non Archibald, Archibald. An palan de sa pitit, sa l jwenn nan nèg sa ki fè l damou nèg sa konsa? Pitit, genlè e kòb li jwenn kòb. Ou konn yo renmen kras. Kòm ou tande papa l se doktè kisa sa, li renmen kòb. Hehey! E dwe m ta dwe sa cheri, antoulèka cheri nèg m pral lage nan moun an cheri, se bat moun do pou jere nèg sa pitit. Ou genlè bliye m oh oh. Ann ale, ann ale pitit, ann al prepare nou pou pita. Pwogram nou pwogram li ye cheri. Ey, e pa ti dam sa k fè 3 ti kochon an? Woy, e li menm wi, gade. Nan kòl li. Hey, jan m te bezwen l pou m pa wouche. Ay, ay. Oh, manman kou. Jan m te bezwen w pandan manman kou pran fantèz pa li. Ey, manman kou. Fè nou, se tèt mwen, se tèt mwen. Ki jan w fè la, nou te fè 3 ti kochon. Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Yon bagay komedyen si yo pa pè yo se tonton. M ap mande jiskilè nèg sa yo ap sispann kopye. Yon bagay.